Nou ka filme tout bagay anndan? Wi, pa gen pwoblèm. Wi, yon bgy ki bezwen fè ekspedisyon, kèlkeswa kote ou ye lòt bò dlo, nan nenpòt peyi. Nou pa bezwen pè yo? Non. Èske nou ka rete pre yo nou menm? Nou ka rete pre yo? Non, nou pa ka rive pre, twò pre. Ah, nou pa ka rive pre la? Non, nou pa ka rive twò pre. Ah, men ou menm se ougan dyab ou sèvi, se sa fè ou gen zonbi sa yo la? Bon, wi, se sa menm. Nou sèvi tout kalte, nou sèvi dyab, nou sèvi tout bagay. Ah, ok. Sa vle di la yon moun ki lòt bò la ki bezwen yon travay rapid. L ap jwenn li rapid la pou la. Se apati de ougan e zonbi sa yo ou pral. Wi, l ap fè espedisyon an pou moun nan, epi pou jwenn li rapid. Men pou separe yo. Bon, kòm michel, e kwa sa ou wè ki separe yo la, e kisa? Wi, yo chak gen ti distans pa yo. E kwa sa ou wè ki separe yo la? Sa se kwa kafou a. Kote nou pa bezwen, si moun nan vin benyen. Ou ka avanse bò kote yo paske mwen m on ti jan pè l mwen menm. Non, mwen pa bezwen twò avanse. Mwen m ka avanse, mwen yo rekonèt mwen. Ah, ok. Ok. An nou fon vire la non. Ok. Ou remake. Dakò. Nou an poto la tou wi. Sa se poto, poto peristil la. Ah ok. Se li ki poto mitan an? Wi, poto mitan peristil la. Ah ok, se. Paske nou pa t konn vizaj lan, otomatikman kliyan an di nou li te fè yon travay lakay ou, li reyisi, donk li, nou pa t konn vizaj lan, nou te mande l pou l te montre nou videyo, li di non, ou pa konn sou rezo. Non, non, ditou. Ok. Bay kontak ou non. Bay nimewo Kontak mwen se 33 66 04 55. Ok. Si yo rele w sou kòl videyo, y ap jwenn ou? Wi, egzakteman. Ok. Espas sa m wè ki byen aranje la, kisa l ye? Sa se moun ki vin fè demann. Ou bezwen fè demann ou ka vin la ou fè demann ou. Ok. Ok, nou wè Zili Dantò la, nou wè Grann Sentàn. Wè, wè. Ok. Nou gen lòt chanm la ki rezève? Wi, nou gen lòt chanm la. Ok, men nou akonpanye w pou nou wè. Ok. Ok. Nou pale anndan la. E nou wè gen anpil aranjman la. Sa, espas sa se kote ou travay? Wi, se espas kote m travay. Kote tout moun ki vin travay, moun ki dwe. Kisa espas, ki espas sa ye nan lakou? Sa se chanm golwa yo. Chanm golwa? Ki sòt de travay ou menm ou fè nan chanm golwa? Bon, moun ki vin travay, nou fè tout sòt de travay. Ay chanm dyab li ye. Ah, chanm dyab la? Ah, la chanm dyab la? Wi. Men nou wè gen yon sèkèy la tou. Bon, wi, sèkèy sa, li bay, se bay afè dyab la. Non, se pa kote l la. Bay yon sèkèy, nou gen mò ladan l la? Non, nou pa se pa. Men èske ou ka ouvri l pou nou wè sa k ladan l? Non, nou pa ka ouvri l. Mwen pase la, pase devan pou nou ka wè. Nou pa ka ouvri l? Non, nou pa ka ouvri l. Sa k fè sa menm? Ou gen mò ladan l? Gen yon lè, nou pa ka pran lè a. Ah, fon ti avanse la pou moun yo wè w. Ah, gen yon lè ladan l nou pa ka pran lè a? Non. Ok. E la mwen gen yon bagay lajan atè a. Wi, gon ekip lajan atè a. Moun ki vin peye, ki travay, ki vin peye. Non, kòmsi nou wè ewo ladan otan. Tout kalte moun, tout kalte moun, moun tout peyi ki vin travay, yo vin peye. Ok. Lajan dyab la. An, sa se lajan dyab la? Se lajan dyab la. Kòman dyab la fè pran lajan sa? Bon, lajan sa, chak 7 jou, mèt dyab la vin pran lajan. Tankou nou menm nan, nou pa ka sèvi avè l? Non, se pou dyab li ye, nou pa ka sèvi avè l. Nou wè peso ameriken, ewo ladan l tou. Goud, nòmalman. Wi. Sa di dyab la chak 7 jou, dyab la disparèt kòb li. Ok. E, Boko Michel, e chèz sa mwen wè ki avèk yon ti tonton ladan l la, tankou Tchòki. E, kisa l ye? Sa e chèz bay travay. Men ou genlè prese anpil, Boko Michel. Non, bon, m pa tèlman, men antouka la, m pa pran anpil reta. Paske ou konnen m te nan soti. E soti m ta pral soti, pandan m jwenn nou la, m toujou akeyi nou, m toujou fè ti reta, men m p ap ban nou anpil minit. Ou konprann? Ou genlè ou prese. Wi, m pral soti, m te gen yon ijan, m te gen yon randevou yon moun. Ok, a men bay nimewo non, bay nimewo. Bon, nimewo mwen se 33 66 04 55. Ok. Ah, la, Boko Michel, nou toujou nan espas e, nou toujou nan 1986. Sa vle di la ou gen gwo dyab la. Bon, nou gen dyab, nou sèvi ak dyab. E moun ki gen tout pwen ou bezwen, w ap jwenn li la. Ok. Nou pa ka wè dyab sa? Bon, non ditou nou p ap ka wè l paske si pou w wè li, fòk ou vin pou sa, epi se pa nan espas sa isi a w ap jwenn dyab la. Vin pou sa vle di kisa, Bòkò Michel? Moun ki vin travay pou jwenn dyab la, w ap prale, y ap soti avè w, y ale kote dyab la ye a. Sa vle di se moun ki vin travay ki ka wè dyab la? Wè. Si w pa vin travay pou wè dyab la, w p ap ka wè l. Ok. Moun ki te vin pou dyab la pèsonèl, w ap wè, w ap al kote dyab la ye. Sa vle di nou p ap ka wè dyab la pou nou kanpe ap filme l? Non. Ok. An, dyab la p ap janm kite nou filme l oubyen? Non, nou p ap wè li. Ok. La, nou wè ekip mouchwa la de tout koulè. Bon, sa se mouchwa ki sèvi andedan. Ok. Tout sa se mouche dyab la. Nou bay moun pwen la tou. Wi, tout pwen ou vle. Ok. Nou konnen bòlèt, bagay sa yo. Bòlèt la, se dyab la ki bay bòlèt, men pa nou menm. Ah, se nou ka mennen w devan dyab la, dyab la ba w sa w vle a. Boul ou bezwen an, l ap ka ba ou l. Sa vle di, e pa bòkò Michel ki gen boul bòlèt la, se dyab la. Non, dyab la, dyab la. Se kondisyon dyab la li ye. Wi, kondisyon dyab la. Men lè w fin ba yon moun boul bòlèt li, ki jan l peye w menm? Bon, l ap vin, l ap pote kòb ou vini. Pot kòb la vini, randevou kontra yo te gen avè l la, l ap vin peye kontra. Ah, ok, ok. Se yon pousantaj l ap pot bay nan kòb la? Wi. Bòkò Michel. Wi. Ou remake te ou se yon moun ki vrèman eksperimante, ki se yon ansyen ou ye. Èske lè m fin pran kondisyon bòlèt sa lakay ou, m fin jwe li, p ap gen yon konsekans sou fanmi m? Bon, se depi ou vin peye kontak, randevou yo te pase avè w vin peye, dyab la pase avè w vin peye, ou pa gen pwoblèm. Sa vle di depi ou peye kontra a nòmalman, wi, ou p ap gen pwoblèm? Non. Menm si boul bòlèt la sòti? Wi, ou p ap gen pwoblèm. Bòlèt sa w ban mwen an, èske lòt moun, si lòt moun truke l, yo pran l, èske. Bon, nou menm nou pou ryen, se avè dyab la. Moun ki te vin pran nan, se avè dyab la ki konn avè yo. Nou pou ryen nou menm. Ou konprann? Ok. Nan chanm la, mwen l tout ble, wi. Sa se chanm dantò. Ah, ok. Chanm dantò, li tout ble. Ki sòt de travay ou menm ou fè anndan chanm sa? Bon, chanm sa, se moun ki gen pwoblèm ak mari yo, fanm ki pa ka fè pitit, Ou vin kote nou la, n ap òganize w. Sa vle di chanm sa se yon chanm espesyalman pou fanm? Wi, pou fi, moun ki pa ka fè pitit. Moun ki gen mari ap bay pwoblèm, yo bezwen mete yo òganize yo avèk mari yo, yo vin la, n ap òganize yo. Ok, fanm ki pa ka fè pitit, depi yo rive nan chanm sa, yo vin kote w la. Wi, sa e pou sa, sa klase chanm dantò a. Ok. Men la m wè gen kivèt lajan la atè a. Wi, se moun ki vin peye. Ah, ok, ok. Ah, lè moun nan vin peye, se nan kivèt la l met kòb la? Wi, wi, se moun ki vin peye. Yo jwenn rezilta, yo vin peye. Lajan sa, èske se pou bòkò a li ye oubyen m pa konnen. Bon, lajan dantò. Ah, la, sa se lajan dantò, paske e nan chanm dantò a li tou ye la? Wi, nan chanm dantò. Ah, ok. Nan chanm dantò a, lajan dantò. Fò ti avanse pou nou ka wè w pi byen. Ok. Ah, ok, ok. Nou wè anana la, nou wè. Wi, e tout sa se pou dantò. Ah, ok, ok. Sa vle di chanm dantò a li menm li gen rapò a fanm. Depi fanm nan vin nan, kèlkeswa pwoblèm yon fanm genyen. Wi, l ap òganize w, se fanm. Depi l vin nan chanm dantò a la. Wi, l ap òganize w. Bon, e yon fanm mari l ap plede bat li, li pa ka kite mari a, li pa ka fè. Depi mari a, li pa ka kite mari a, y ap vin òganize w la, epi mari a ap vin dous, alèz avè w. L ap vin trè dous. Wi, alèz. Nou youn alèz a lòt, wi. Ok. E fanm ki gen pitit nan men yo ke gason abandone e patou, èske yo kapab kontakte w tou? Wi, yo ka kontakte m paske n ap fè nèg la renmen pitit la, epi pitit la menm, l ap apresye pitit la. Sa vle di, e travay sa a, se nan chanm dantò w ap prezante? Wi, nan chanm dantò n ka fè l. Ok. Sa vle di chak Badia li menm li gen tout chanm? Wi. Chak chanm yo apa. Chak chanm gen sèvis pa yo. Ok. Sa vle, men si yon gason vin travay nan chanm nan, gason p ap ka vin travay ladan l? Non, gason p ap travay ladan. Bon, kòm sa se vèvè dantò ak sa tè la? Wi, se vèvè dantò. Ok. Li vin nan chanm blan la. Wi, li fè demann li la, epi ya tout bagay la ap rezoud. Ok. Èske djab ki nan, ki travay de konsè avèk chanm blanch lan, l ap voye moun nan bitasyon pou l al regle zafè li nòmalman? Wi, djab la ap voye l. Ah, depi moun nan vin la, nan chanm blan, li vin fè demand lan. Donk, y ap voye l al fè yon bagay nan bitasyon l kanmenm? Wi, y ap voye l nan bitasyon l. Donk, kèlkeswa moun ki ta gen pwoblèm bitasyon la. Wi, li kapab vin la. Li kapab vin la nan chanm blan. Wi. Donk, pwoblèm li. Mwen gen kwi atè a la ki gen lajan ladan l tou wi, se konsa djab la resevwa lajan la? Wi, wi. Ok. Depi moun nan bezwen fè demann, li kapab vin la. Ah, ok. Kèlkeswa demann lan. Wi, li ka vin la. Nan chanm blan.